Mesye, Mami mechan anpil wi mesye, jan wèl met Nadia deyò konsa m lè yap metel deyò tou. Bon m pran menm avèk Mami. Mezanmi, manmi mete m deyò, m pa konn sa pou m fè. M pa gen kote m al dòmi, m pa konnen sa pou m fè. Kiyès m ta ale? M ta rele Dominique, m pa vle al dòmi kay moun pou Djamèn fache. E m pa vle rele Djamèn tou. Oh boy. Oh, bon, bon, si m ap oblije rete nan machin nan toujou, an atandan. Hey man, sa k ap fèt? Pwoblèm menm, pwoblèm. Ki pwoblèm? Ou ka ede m nan ka sa man. Men kontak ou, men pwoblèm yo. M tcheke Victor, m pa wè Victor. Ou chwa konn ti fanm lan? An palan de Nadia, depi nou t ap pale. Oh, yeah, yeah, yeah. Mwen avèk manzè nou te rive lwen, nou te ansanm. But m pa konn sa k pase. Fò nou al lakay li. M pa jwenn li depi aprè l pa rele m. Kounye a la, pandan m al lakay li, manman m voye dlo sou mwen. Ou rete m la menm. W ap mete gason sou ou. Dayè, pa gen okenn sekirite. Ou pral lòt bò a pou mwen, ou pral mande pou li, ou ka konnen sa l ye. Men pa gen pwoblèm, m ap fè sa, mwen patnè ak patnè. Men ou konnen ti granmoun nan mechan bòs. Non, non. Si voye dlo sou e mwen m pral wè ou menm gwosè, gwosè, men gen gwosè estomak ou voye dlo sou ou. E pa sa, m an afè avè l. E kòman l ap fè konnen m pa an afè? Kòman l ap fè konnen m pa an afè? Pa gen pwoblèm baz. M ap tann ou menm. Kote sou papa? M ap tann ou kote ou ye la. Ah, m ap jere w papa. Gen respè. Bonswa. Bonswa madam. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou? Mwen trè byen. Ou se gran sè Nadia? Wi, m se gran sè Nadia. Wa, silvouplè, l pa la? Wi, mwen se zanmi Diamens, m te vini nan fèt la semèn pase a. Epi Nadia pa la? Ka rete tann li? Bon, kòm ou se zanmi Diamens, manman Nadia te gen yon ti pwoblèm avè l, li mete l deyò, l pa rete isi a ankò. E vre? Wi, ok, pa gen pwoblèm. Aprè tou, m kontan wè w. Mwen menm tou, wi. E wè. Manman w pa la menm, jan sa di manman w sou mwen li mechan. Non, manman m pa la. Ou konnen si manman m te la, m pa t ap ka mete l konsa. Mwen pa t ap ka rive. Fò w pran ti kè, se chans pa w. Ebyen, m pa konnen, n ap pran sa pi fasil, w ap ban m kontak ou, se. Mwen m ba ou. M met nimewo a pou ou. Ok, mèsi. Ok. Ou disponib nenpòt lè m ka rele w? Non, pa nenpòt lè. Ebyen ok, mèsi. Bye. Ok. Pase bòn aprèmidi. Ou menm tou. Ok. Bye bye. Pitit! Hey! Kote w te ye? A m pa janm wè w, sa k pase? Ah, m te Nouyòk, pitit. Pa di m, pa di m, pa di m sa m te konnen sa w te fè non. Oh! Bwè m bò isi an la. Kote w rete bò isi an? Ou vin kote w la? Oh, m vin kote w moun la, pitit. M rete jis Sifòd la, pitit. E sa m konnen, ou gentan ap bwase bò isi a, pitit. Pa bwase, bon m pa gen moun, pitit, m pa gen zanmi. Ou konnen m on ti jan timid. M pa gen nimewo telefòn ou, nimewo telefòn ou te ban mwen an, l pèdi, m ap eseye. Poukisa w pa tcheke m sou Messenger? Wi, m pa, m tcheke w, m pa jwenn ou. Nèg ou t ap bwase avè l la, m te rankontre l, m te mande l pou ou, l te di m li pa gen nouvèl ou, pitit. Oh non, men nèg sa a fè lontan, pitit. Sa pa fèt menm. Kòman bò isi an ye? Kòman bò isi an? M wè gen ti grenn bò isi an. M wè y ap gade m lontan la. Hein, gen ti grenn bò isi an, men pitit, fò w fè atansyon avè yo tou, pitit. Oh, kòman sa? Sa w vle di m la, yo malad? Yo pa malad non, yo pa vrèman bay kòb, yo pa vrèman. Yo pa peye? Ah, yo pa peye. Oh, Indiana m prale la wi, pitit. Yo di m konsa dèyè a gen afè. Oh, gen afè, pitit. Konnen, pitit, fò m fè ti kòb la. Sa ka fèt menm. Fò m kontak ou menm, fò m kontak ou menm. Pitit o, kote w pral la? Ah, kote w menm, m konnen m ap mache, m t ap fè yon ti mache, konnen. M pase, m pase. Kote on moun la, pitit, m ap chèche bò isi an la, men paske yo di m se bò isi an l rete. Kounye a m ap mache pou m wè si m te ka rankontre l, on nèg m bezwen fè yon kou sou li la, pitit, pou m pran yon lajan nan men l, m poko kapab. Men yo di m se bò isi an l rete, pitit. Sa m konnen, pitit! Sa w fè la menm? Ebyen, sa n ap fè la? E li pral chèche mwen. M sot depi anba la, m ap monte pou m wè si m ka jwenn ansanm avè l, mwen pa wè l. Paske m bezwen, m bezwen, m bezwen yon bagay, pitit, m bezwen yon bwas. Talè ou menm ki bezwen bwas, pitit, se mwen menm ki bezwen kòb la, pitit, paske. Sa k pase? Sa moun ki te nan kay yo ansanm avè m, moun yo sòti. Kounye a la menm m bezwen peye kay la la. Ou nan kay ou pou kont ou, poukisa w pa vin jwenn mwen? Nou ta peye la de. Anben, anben, n ap fè, n ap fè, n ap fè bagay la la wi, n ap fè baz la la, pitit, paske mwen, ou konnen mwen. Ann ale, ann ale, ann ale, m ap ba w nimewo m, pitit. Yeah, kòman w ye menm? M anfòm wi la. E depi dènye fwa m te rankontre w la mwen m pa janm wè w ankò. Se jodi a la m tonbe sou ou. Alò pa gen pwoblèm. Sa w pran la? Ah non, men manman m. M poko ka pran l kounya. Kiyès moun k ap pede rele la? Manman m ki ap rele m, m di w sa deja. Men pou ki rezon m ap pran apèl? M bezwen pran l kounya, ou wè sa m di w, paske l pral kenbe m la, kenbe m nan pawòl, yon pakèt pale anpil, ou wè sa m di w. E manman? Non, ah bon m di w e manman m cheri, e manman m k ap rele m. Manman m. Wi pitit. Men ou wè li, ou wè mesye sa m ap rele la, se li m ap rele la pou m te ka rankontre ansanm avè l, m pa ka jwenn li, men yo di m se bò isi an l rete. E men sa w ap fè la menm? Si n pa ka jwenn li? M ap mache pi devan pou m wè si m jwenn, si m pa wè l nan area la, paske gen yon moun ki di m konsa li toujou chita la avèk fanm. Yo di m se sa l ap mache fè. Pa kont, yo di m pa wè l, n ap wè l. An, m ap pede rele w, ou pa pran telefòn. E avèk, e pa avèk bagay sa w chita la ki fè w pa pran telefòn nan, sa k ap pase la menm? Ou t ap rele m? Wi, m rele w. M pa wè apèl ou non. Ou pa ta janm wè apèl mwen, men e sa w ap regle la a? O wi madam, e li menm. Kisa k genyen? Kisa w di de li deja? Kisa, ki sa w di m nan non? Non men kisa k genyen? M wè w ap pale avèk ti sè m nan ap pale. Ti sè. Sa m ye pou ou? Ti sè m ou ye. Ou pale de manman w. Manman m. Manman m ki t ap rele m, kisa k genyen? M pa konprann. Wi manman m kisa k genyen? Se manman w ki t ap rele w. Non manman m nan e pa li non ki t ap rele m nan. M ap pede rele w pa janm reponn epi se lè w vin chita avèk ti bagay sa m wè la kounye w di m konsa se sa w li ye. Pa fè sa menm. Hey kanpe manman kisa w wè ti bagay la. Si w pa t yon ti bagay ou pa t ap janm vin chita la ansanm avè l e nonm mwen li ye kisa w vin fè la. Kisa w gen pou di m ou menm? Sa w gen pou di m? Sa w gen pou di m? Mwen di w deja se. Sa w gen pou di m? Pale pou tèt ou. O wi ou pa gen pale pou tèt ou yon nèg kanpe devan m pou m l ap di se sa epi w kanpe la konsa w ap gade l konsa. Se manman l. O mwen se manman l? Ou wè m sanble manman l? Ah bon? Ann ale sista, e pa yon moun ou t ap bwase? Manman m, sè m, nou tout se. Gèt marenn ou. Pitit, depi aprè m nan lari wi, depi aprè manman m mete m nan lari, mete. mete m deyò lakay li a wi. Pase. M esplike w istwa Jamen. Kounye a. Ti nèg ou renmen avè l la? Wi, m kwè kounye a, m pa konnen kiyès k al di manman. Madanm nan pran m l al rive Ocean City, l ap pale avè m, li di konsa pou m remèt Jamen ni machin, ni telefòn. Kounye a m di l non. Kounye a mwen menm, m vire kite l. Lè li prese l vini avan m, lè m vini m jwenn tout afè m deyò. Kounye a menm telefòn mwen depi avan yè telefòn mwen pa ka chaje paske m t al Ocean telefòn nan dichaj m bezwen chaje telefòn nan manman m tèlman fèmen pòt la mwen lè m rele Beatrice menm andan Beatrice di m pa ka rantre non. Oh oh. Depi aprè nan machin m ap dòmi pou wè tout afè m dèyè a men tout bagay mwen dèyè a nèt wi rad mwen. Sa Jamen di w menm? M pa Jamen epi m wont tou kòman m pral fè rele l la tou. Imajine w ke m fenk renmen avèk yon moun kounye a m pral rele l pou m di manman m mete m deyò. Men ou oblije. Men sa m di w lan sista pou fè rele ti gason an, ann al lakay la, ou al lakay la, epi m ap fè w rele l, epi li menm l ap vin dèyè w, epi w la degaje w si se nan otèl oubyen whatever kote l pral avè w la, li pral avè w, ou pa ka rete konsa non madanm. Ah. M pa kwè, m ap rete rete m la toujou, m ap chache. Èske w konn kay misye? Ou pa konn kay misye? M konn kay la, men gen yon ekip bann jèn gason. Imajine yon jèn fi m ye pou yo wè m ap al bwote epi m fenk renmen avèk ti nèg la epi pou yo wè granm maten se m al bwote ale lakay li. M pa prale lòt bò a. Jis m bezwen yon chajè sèlman pou m chaje telefòn mwen. M ap eseye ekri li. M prale nan machin mwen, m al pran yon chajè, m al pran chajè pa m nan. Pito fè sa vre madanm. E pa iPhone ou gen tou? Non. Ki telefòn ou gen? Oh, Jamen t achte yon telefòn Galaxy 20 pou mwen. M panse ke m gen chajè sa anndan la. M ap ba ou l, w a chaje li, w a rele l, w a rele m, w a fè m konn sa k gen, paske ou menm e sa lide w di w se li w vle fè. Ya, m pa prale, m pa pral lakay ou. Men ma chère, de tout fason, fò w rele misye pou l ka vin chaje w paske w di w al lakay li. So, m al nan machin mwen, m pral pran chajè w ba ou. Epi ou menm aprè, di m sa k ap fèt paske ou pa ka rete nan lari an. Dabò, ou pa ka remèt li ni machin, ou pa ka remèt. Moun konn jwenn yon bagay nan men gason pou remèt li back. Ou panse yon bon ide pou m rele l pou m al lakay li, ou panse se yon bon bagay? Ou pa pral lakay li, men l ap degaje l, li lwe yon otèl ba ou, li chèche yon kay ba ou pandan w nan otèl la, sa ap di konsa. Si l renmen w tout bon jan m tande w di l renmen w lan. Alo? Kòman w ye la Jamen? Ok, n a gentan pale, ok, ok, ok. M konnen w pa janm tande m, but m deyò lakay ou a la, ou ka vin, ou ka fè yon soti silvouplè? Ya, m ap tann ou. Ya, lè w vini m a esplike w tout bagay, n a pale, ok? Dakò. Ok. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Sa k pase menm? M la. Sa w ap fè konsa nan tè a? Tèt chaje. E pa ti rele m pa rele w, m pa janm manje depi avan yè non. M pa janm manje, m pa janm dòmi. M pa ti m al kot manman w non. Ou konn sa k pi rèd la ankò, m pa ti m al kot manman w non. Manman w voye dlo sou mwen. Pa gen pèsonn ki ka ban m enfòmasyon de ou. Manman w voye dlo sou ou? Ya, manman w voye dlo sou mwen. Kilè? Avan yè. Kounye a la m voye Mak. M voye Mak al gade lòt bò a. Mak fè pi mal toujou. Tankou se yon konplo. Mak pa janm tounen anojou, Mak pa janm vin ban m repons. M pa konn sa k pase a, sa k pa pase. Ou di manman m voye dlo sou ou. Kòman m fè rekonèt li voye dlo sou ou? Bon, m parèt, m frape pòt la, lè m wè m pa janm tande w, m rele w, m pa janm tande w, m frape pòt la. Kounye a lè m frape pòt la, kounye a se li ki soti. Depi m wè l, m gentan wè se manman w paske li vrèman sanble avè w e ou te eksplike m tout fason nèt. Li reponn mwen fason tchak, li di m li pral rele w pou mwen. E se gade m gade m wè l voye dlo sou mwen. M sezi bagay sa. Sa k pase menm? Manman m mete m deyò depi avanyè. Manman m etone yo. Depi aprè nan lari an m tonbe, nan machin mwen dòmi. Men ou mechan avèk tèt ou machè, poukisa ou pa t janm rele m? M t al Ocean ansanm avèk manman m. M fè jounen ansanm avè li, li t ap pale avè m. But, akoz m fè jounen telefòn nan dichaj, m pa gen chajè pou m chaje l, m pa t gen kòb nan men m. Paske mwen, lè m sot Ocean, m jwenn valiz mwen deyò, m jwenn ni valiz mwen, malèt mwen tout deyò. What? Yeah, m just pran machin mwen, m vire, but nan lari m tonbe, se zanmi m nan, Dominique, ou sonje ti dam nan? Yeah. Yeah, kounye a, se li m sot rele la, depi aprè tou m pa t janm rele l, paske sa te tèlman boulvèse m, m pa t panse manman m t ap mete m deyò. Kounye a, li prete m yon chajè ki fè m ka chaje telefòn mwen jodi a, epi ou wè m tou rele w, m vini la. Ebyen kisa w ap fè? E ou di manman w mete w deyò, apa tout bagay ou yo la vre? Yeah. Men ou mechan anpil, ou mechan anpil avèk tèt ou. Men sa w ap fè? W ap antre lakay la oubyen kèlkonk ou al chèche otèl pou ou? Non, m p ap antre, paske e poutèt sa m pa t janm vin depi avan yè, ou konnen ou pa nan chanm ou. Ou konnen ou nan chanm ou an, men gen plen lòt moun lakay ou, m pa vle vin. Tout bagay ou toujou ou stil pè moun. Ebyen ok, men sa m ap fè la. M pa bezwen tounen lakay la ankò, yon bout chòt ki sou mwen la, kat mwen tou sou mwen. N ap tou ale, e m pral chèche otèl pou ou. M ap mete w nan otèl la annatandan, m pa konnen si e demen si m ap chèche kay. Epi m ap chèche kay pou mete w, sa w panse? Ya, pa gen pwoblèm, paske m vrèman fatige, m pa byen dòmi depi avanyè, do m fè m mal, tout kò m ap fè m mal. Tèt chaje. Ebyen pa gen pwoblèm non la. Ann ale. Ou mèt start. Ah, machin nan chita mache. Ya. Depi avan yè ou te ap dòmi nan mache, ou pa rele mwen. Ou mèt chita, depi avan yè ou ap dòmi nan machin. Ou pral benyen, m pral pran malèt ou, m pral pran rad yo pou m mete. M mete la oubyen m pa konn fò fè yon ti kouche avan oubyen kèlkonk. Kò m ap fè m mal, tèt mwen, m ap fè yon ti kouche avan, lè m fini m al benyen. Ebyen ok, kòm ou di m w ap kouche, sa w panse m pral met rad sou mwen paske konsa jan m te ye a, m jwenn ou oubyen kèlkonk. Lè m vini m ap tou mete bagay yo andedan pou ou, sa w panse? Ah, nou gen tan toujou, ann fè yon ti kouche toujou pou nou ka pale epi apre w a soti talè. Ebyen ok. Mwen mwen kouche, mwen menm m pa tèlman byen dòmi, but m ap gade w paske depi avan yè w ap dòmi nan machin sa, sa vrèman fè m mal. Ou fè erè. Ok. Ann renmen kouche nou. E fi w ye? Kouche, w ap kouche dèyè? Mwen pou kouche devan?